paske m se malere. Wi, paske m se malere, yo trete m jan yo vle. Paske m se malere, yo di m sa yo vle. Paske m se malere, yo pa ban m valè nan sosyete a. Paske m se malere, yo fè m sa yo vle. Paske m se malere, yo mete nenpòt akizasyon sou do m. Paske m se malere, yo trete m tankou yon pil fatra. Wi, paske m se malere. Ebyen mesye dam lasosyete kòman nou ye? Mwen pral esplike nou ti istwa sa, se yon ti istwa ki vrèman tris. Se istwa yon ti malere ki tap viv ak yon fanmi ki gen mwayen. Yo mete yon akizasyon sou do l ke li pran yon lajan. Pandansetan se pa li ki pran lajan an. Nou konnen an Ayiti depi w se malere, yo trete w jan yo vle, yo fè w sa yo vle, yo met nenpòt akizasyon sou do w. Ebyen ann gade avè m sa k pral pase. Yon sèl fason w kapab ankouraje nou pou n pote pi bèl videyo pou ou, se abòne, like, kòmante, pataje l. Jan nou ap remake a la, sa se fanmi an ki chita, fanmi ki gen mwayen an, fanmi ki pral mete akizasyon sou do ti malere a. Yo chita nan salon lakay yo la, pi gran nan telefòn li l ap jwe. Papa menm chita byen alèz. Lòt piti a menm sou manman l. Li chita y ap pale. Y ap dyaloge antre yo menm. Epi pandan y ap pale, manman an di, M te gen yon kòb anndan an, m pa wè l. Kiyès ki pran l? Menm kote a, pi gran an di, Kiyès ki pou pran l manman? Se ti jeran k ap travay la? Se li k gen dwèt long. Li mèt m kite rès manje la, m pa janm ka jwenn rès manje m, li toujou pran l. Epi menm kote a, papa a menm kòmanse ap pale. Papa ap di, depi w se malere, ou lèd, tout bagay sanble avè w. On bagay pèdi, e pa lòt ke se ou k pou pran l. Epi poutan, ti nèg la pa manyen anyen. Men pami yo kat la, yo twa pa vle wè jeran an. Men pi piti a menm, gen bon kè, se li menm ki toujou pran pou misye, paske l konn pale a misye. Lè piti a wè papa ap di twòp mo sal sou jeran an, piti a di, Papa, poukisa ou pa rele l pou w pale avè l? Se vre ke manman m di l pèdi yon kòb, men jiskaprezan nou pa janm konn si se li menm ki pran l. W ap okipe frè m, li di w se li k pran l. Èske l te wè se li k pran l? Epi papa a di, Sa a la w vle pou n al pale avè l? Sa a la? Li te mèt pran kòb la, l ap diskite, l ap di w l pa pran l. Sa a ou vle pou n al pale avè l? Mwen m pa konprann ou menm, m pa konn kote w jwenn vye santiman sal sa a. Epi menm kote a, piti a leve, piti a al kote jeran an, al kote ti malere a, paske papa a te di pou l al rele l pou li. Lè l rive, li wè misye chita. Epi l di, Baz pa m, m tande manman m ap pale de afè yon kòb ke l pèdi anndan an. Frè m nan pa menm konnen si e ou k pran l, li kouri di se ou k pran l. Y ap fè anpil pale anndan an. Men apre lo wi baz. Epi misye tou leve byen vit pou l al jwenn moun yo. Paske si l pa ale byen vit, sa ka mal pase pou li. Epi papa di, ou pa wè l poko vini. Li gentan konn sa l fè a. Li sere kòb la, li pran l pou l al jwe aza, pou l al achte tchaw pou l manje. Epi se nan menm moman pandan papa ap pale a, ti malere a parèt. Papa di, Yo frè, vire isi. Pa vin kanpe devan m nan. Tankou yon stati a. Ti malere a di, Patwon, ou te voye rele m, men mwen wi. Epi misye reponn, misye di, Wi m te voye rele w wi, pou kòb madanm mwen an ou pran ki anba zong ou an, silvouplè, si w pa vle m pran ti pakèt rad ou yo, jak sal ou yo, ranyon yo, voye deyò, al dèyè l kote w mete l la. Epi, ti malere a reponn, ti malere a di, E pa mwen k pran kòb la. Bon, m bò isit la, nou ban m tout sa m bezwen. Nou ban m manje, nou ban m kote m dòmi. Poukisa pou m ap pran lajan nou? Papa reponn. Papa di, Kòman w fè sanwont konsa, je chèch konsa? Kòb la anba men w, ou k pran l. Epi w ap di e pa ou k pran l? Kiyès ankò k ap pran l la? Sa vle di, ou vle di la, se de pitit gason m yo k pran l? Epi ti malere a reponn. Ti malere a di, Patwon, se malere m malere. Men m pa vòlè poutèt sa non. Nou konnen trè byen ke manman m mouri, se nan lari nou te jwenn mwen. Nou pran m nou vin mete m la. M ap rann nou sèvis. Malgre m pa jwenn yon bon tretman, men m rete la, paske m pa gen kote pou m ale. M pa wè pou ki rezon pou m ap pran lajan nou an. M pa pran lajan w patwon. Papa di, kèt mesye, w ap nève m wi menn. Se pa ou menm, kiyès ki pou pran lajan an? Epi menm kote a, gran frè a di, papa, e misye ki pou pran l menm wi. M konn kite rès ji m la, m konn kite rès manje m anndan an la. Misye pran yo l manje. Epi menm kote a papa di, èske w tande? Kounye a ou pral di m se pa ou k pran kòb la. Bon, kòman nou fè chen konsa nou menm malere? Epi w ap pale de tretman. Nou pa byen trete w la toujou? Mayi a fèt ou vale l. Diri a fèt ou vale l. Pitimi an fèt ou vale l. Epi w ap pale de tretman. Gad de zen mesye. Epi menm kote a papa di, fout ou deyò! Al chache kòb la kote w mete l la pou mwen. Epi papa a nève, papa a vire sou piti a. Papa a di, E ou k toujou ap pale avè l. Wa veye w pou l pa gate w. Si l gate w tou, m ap koupe tèt ou wi. Epi men ti malere a la, ti malere a chita, l ap di, poukisa se li menm ki nan tout soufrans sa yo? Poukisa y ap met akizasyon sou do l konsa? Pandansetan li pa pran lajan. Epi se nan menm moman an, piti a vin chita bò kote l la. Piti a di, Baz pa m, èske se pa ou menm ki pran kòb la? Ti malere a di, E pa mwen k pran kòb la, frè m, e pa mwen menm. Bon poukisa pou m t ap pran kòb manman w a papa w? M la, nou, papa w a manman w ban m kote m dòmi, m manje. M pa wè pou ki rezon pou m al pran kòb li non. E pa mwen k pran kòb la. Piti a pale a misye. Piti a di, Baz pa m, pa bay tèt ou pwoblèm non pou sa papa m sot di w yo. Papa m se yon nèg konsa l ye. Lè w wè l nève, li di tout bagay a bouch li. Baz, m kwè nan ou, m kwè se pa ou menm ki pran kòb la. Ou pa bezwen enkyete w, m ap eseye pale a papa m pou m wè kòman m ka jere sa pou ou. Men sèlman, m ta swete ke se pa ou k pran kòb la. Epi ti malere a di, Baz, mèsi anpil. Mèsi anpil paske ou toujou la pou pale avè m, pou ban m konsèy menn. E sèl ou menm ki nan kay la, ki konn doulè malere, ki konn soufrans malere. Piti a vire l ale. Epi misye di, Gade, li menm ki pi piti nan kay la. E se li menm sèl ki konn sa sa vle di viv ak moun. Li k ban m plis enpòtans. Li konsidere m tankou yon frè. Men piti a la, piti a ap reflechi. Piti a di, Bon, si se pa misye k pran kòb la, kiyès ki pou pran kòb la? Piti a sèmante, li di fò l konn kiyès ki pran kòb la. Ebyen, ou menm k ap gad videyo sa, yon sèl fason ou kapab ankouraje nou pou n pote pi bèl videyo pou ou, se abòne, like, kòmante epi pataje. Jan n ap remake l la la, piti a pran telefòn li, li mete l sou videyo. Epi l mete l kote manman an konn met kòb la. Li met telefòn nan pou pyès moun pa wè. Jan nou wè l la la, se gran frè a ki te toujou konn ap pran lajan manman l yo. Epi li menm, se li menm ki konn ap di ke se ti malere a k pran kòb la. Paske l se malere a, yo di l sa yo vle. Yo met nenpòt akizasyon sou do l. Papa mesye yo ki di madanm li li grangou. Madanm li di gran frè a pou l al gad kote li konn met kòb la, l ap pran yon kòb pou l pran pou l al achte yon bagay. Misye ale, misye pa wè kòb la. Epi menm kote a, papa a nève. Papa a di, ki bagay sa a? Avè yo met yon kòb la, ou pa wè l. Men jodi yo met yon kòb, ou pa wè l. Ebyen, bò isit la, sa bò isit la ye menm? Kiyès k ap pran lajan nan kay la konsa? Epi papa a rele piti a pou l konn kiyès ki pran kòb la. Epi lè piti a vini, epi piti a di, Papa kòman w ye? Papa a di, Silvouplè, a patnè w la, zanmi w nan, al rele l deyò a pou mwen. Pase men, madanm mwen di maten an l al met on kòb, li pa wè l. E m kwè se misye k pran l. Piti a di, Ou poko menm poze l kesyon, ou gentan ap di se li pran l. Sa k di w se li menm ki pran l? Epi manman an di, Bon, kiyès ki pou pran l? Papa a di, Ou toujou ap pran pou li. M pa konprann ou menm se dènye tan non. Sèlman poze w! Piti a vire l ale lè ti malere a. Lè ti malere a vini, ti malere a di, Patwon men mwen wi. Papa a di, Madanm mwen di, maten an li mete yon kòb la, li pa wè l. Avè l mete yon kòb la, ou pran l. Ou diskite, se pa ou k pran l. Men jodi a la vin ban m yon esplikasyon kiyès ki pran kòb la. Paske m pa ka konprann bagay sa menm. Bagay sa pa t konn fèt anndan kay la. Men depi lè w vin la, kòb ap pèdi. Epi ti malere a di, m pa pran kòb patwon. E pa mwen k pran lajan w. Ou mèt di m sa w vle. Depi m konnen m pa pran kòb ou. Epi papa a di, Wè si w pa al ban m kòb sa ou pran an, m ap fout ou deyò. Menm kote a, gran frè a pi cho. Li pran men ti malere a pou l trennen l mete l deyò. Piti a leve men l, piti a di, Ey, fè yon ti tann. Papa, manman, m ap montre nou yon bagay. Apre sa, n a konn kisa n ap fè. Se nan menm moman an, piti a ap montre papa ak manman an videyo kote gran frè l ap pran lajan, ap vòlè lajan. Papa ak manman la, yo sezi, yo pa t janm panse ke se pwòp pitit gason yo ki te konn ap pran kòb nan kay la. Epi pitit gason an te konn ap fè tèt yo ke se ti malere a k pran kòb la. Yo sezi. Mèsi dèske w gad videyo a. Malere parèy mwen yo, konsèy m ap ba nou, toujou kenbe tèt nou wo. Se malere n malere, men n pa vòlè. Tan nou antre nan vòlè, pito n mande pito. Message à la nation.